Bon, nou pral manyen yon dosye la ki vrèman espesifik. E tou resaman la, m te wè yon ekip pwotestatè te mete dife devan radyo a. Èske w kapab di nou plis de sa? Bon, la radio Terra se yon radyo ki gon ase grann ekout. Yo rele l la Caraïbe de la Grand'Anse. Medam, mesye, yo rele l Radio Caraïbe de la Grand'Anse. Radio Terra FM 89.9, li sou Zeno. Ok, nou ka tande li. Nou gon emisyon kote lan kad apwòch sosyal nou, nou ta atake lensekirite fonsyè. Bon, y a l'insécurité foncière ki egziste nan peyi a. Sètadi, anpil dyaspora, anpil moun, yo konn gen byen yo, pwopriyete prive yo, epi pou yon rezon pou yon lòt, dè zotorite, dè sivil, dè sivil ame, dè delenkan deside anvayi pwopriyete moun. Nan kad apò sosyal nou, nan pati koudmen nou t ap pote ba lasosyete, nou te ouvri yon pwogram nan radyo a kote n te envite sitou lè pèsòn de la dyaspora pou yo denonse moun yo nan radyo a epi pou evantyèlman ede yo kanalize yo atravè lajistis pou yo kapab rekipere byen yo. Radyo Tera reyisi fè omwen 8 dyaspora e 2 Ayisyen vivan ann Ayiti rekipere tè yo, sa te fè apeprè yon dizèn. E sepandan, ensekirite a tèlman rive menm o nivo de ensekirite fonsyè, e li tèlman rive lwen ke dèfwa se byen malere ke anpil otorite vèse yo lan pratik mechant sa a, lan pratik malonèt sa a. Ebyen, te gen yon pwopriyete ki sitiye a Chato, te gen lafamiy Saben ki te kontakte nou, ki o Kanada, e yo o Kanada e Ozetazini, yo te voye lè tit de pwopriyete, paske nou toujou di moun yo voye tout tit de pwopriyete yo, tout bagay yo. Epi yo voye tit de pwopriyete yo, nou verifye yo avèk lèzotorite ke de dwa, yo di nou ke otorite, tit yo kòrèk. Nou di ok, epi n achemine yo, nou fè yo fè swivi pou yo. Sepandan, lameri dalò, ki te dirije pa mesye Claude Harry Milor, ok, te deside, l te di ke teren sa yo se de teren leta. Men malerezman, li jwenn de malandren ki lan DGI Pòtoprens, paske pwoblèm fonsyè a soti sitou lan DGI. Ok, an jeneral, se la DGI, Direction Générale des Impôts, se yo menm lan kesyon domèn nan, ou genyen o nivo de Jeremi, kesyon domèn nan, se yon vas dezòd. Kote an jeneral lè dirijan an pa menm ap a jije paske tout moun pè, men tout moun enplike nan dosye a. Ke l te lan o nivo de lajistis, ke l te nivo de lapolis, ke l te o nivo de sètèn enstitisyon lokal e enstitisyon Pòtoprens tou. Donk, nou te ede moun yo, akonpaye moun yo. Kòm m se yon ansyen otorite, m gen yon sètèn anplè, m gen yon sètèn viziblite lan vil la. Malerezman, yo manipile sèten jèn de sèten katye defavorize, dizan ke y ap ba yo teren, epi pou fè yo vin fè de presyon sou la radyo, mete kawoutchou devan, pa devan pòt la non, men yo te mete l nan lari a, a fasad radyo a. Donk, yo fè l, yo abitye fè l, yo abitye entimide moun plizyè fwa. Bon, nou konn sa sa vle di an Ayiti. E erezman, lapolis, lajistis te dispoze e disponib pou yo fè l. Men nou menm, n ap kontinye ede jan n kapab. Men m ap di nou tout ke n ap tande la. Nou wè peyi Dayiti, nou menm sitou k lan dyaspora, fòk nou trè pridan. E fòk nou denonse moun yo, sitou otorite k ap mache vòlè tè nou. Lameri pa abilite a bay tè. Le ministère de l'Intérieur pwoyibe sa depi 2012. Depi, non, depi 2010 sous l'administration de Préval. Ça n'a jamais été le cas et ça ne sera jamais le cas. Le gestionnaire des biens de l'État s'appelle la DGI. Arpenteur privé pa gen dwa al apante teren Leta. Donk mesye yo jwenn avèk yon seri de arpentè véreux, avèk yon seri de notè véreux, avèk des agents de la DGI véreux, yo fè kont mal taye yo. Men de toute fason, mwen menm, m panse ke la défaite du droit est toujours éphémère. M raple m 20 an aprè, m gade sou la route de Tabarre, gen de mezon ki te vo 2 a 300 mil dola, yo vini yo kraze yo. Yo retounen e yo retounen pwopriyete yo ba mèt yo. Men m swete ke avèk nouvèl Ayiti k pral genyen an, ap gen yon eta fò. Epi avèk eta fò la, y ap jere tout sa k te pase yo. Paske jounen jodi a, ou jwenn lapolis nan tè, ou jwenn lajistis nan tè, ou jwenn DGI nan tè, ou jwenn tout moun nan tè. Donk mwen menm si nou pa korije, toutotan n pa gen lasekirite fonsyè, peyi a p ap fè yon pa. Paske ou p ap ka envesti, ou pa ka fè anyen. Se premye aleya de devlòpman d'un peyi. Si w pa konnen w gen yon tit de pwopriyete ki valab, nenpòt moun, nenpòt ki lè l ka vin chèf, demen maten l pran l nan men w. Donk m panse se pèn pèdi. Donk se la a m ap ankouraje otorite k ap monte yo, m ap ankouraje tout un chacun. An jeneral, nou se de Ayisyano-Ameriken, nou se de Kanado-Ameriken, nou se de Franko-Ameriken. Lè konsa, travay de konsè avèk konsila, travay de konsè avèk pote plent nan peyi kote n ye a, paske gen de krim ki ka, yo ka pran yo kòm krim transnasyonal. Sa di, si n pa ka jwenn jistis isit, nou ka jwenn jistis lòt bò. Ok? Donk mwen menm, m ankouraje nou tout pou yo fè l jan pou yo fè l. Te gentan gen moun ki konstwi sou tè a? Si wi, e kisa yo fè avèk yo? An ma konesans, onètman, m toujou fè m le devwa. Kèlkeswa dosye yo pote la, m pa janm al gade tè a. Pou yo pa di m gen kèk atach avè l. M pa konn tè a, men an ma konesans, m pa konn gen moun ki ko konstwi. M jis tande ke te gon, se Papa Nowèl yo te ye, yo t ap bay tè, tout moun ap bay. Mwen menm m jis tande, m swiv. Ofèt, a vrè di, sè dènye tan m fè yon retrè nan dosye sa. Paske m gen yon lòt bagay ke m ap jere, m ap fin jere li, epi n ap tann pou n wè sa k ap fèt. Men an ma konesans, m pa kwè ke yo konstwi sou li. Kisa w kapab di nou de kesyon kamyon avèk jeneratris ke popilasyon an pral voye a? Ah, ok. Efektivman, e jan m di w la, gen de moun ki petèt de malpalan. Pandan peryòd ke m te minis sou gouvèneman Martelly-Lamothe la, te gen, nou te remake ke te gen yon nesesite pou ke yo te dote la vil de Jérémie de yon kamyon ponpye. E pandan nou te la, nou t ap fè yon, sa yo rele gouvènman lakay. Malerezman, te gen yon dife ki eklate menm lè pandan nou te la. Sa te fèt, m kwè, yon 22 mas, m kwè 22 mas 2014. E pandan nou te la, dife a pete, Premye minis Lamothe te la, m te mande l yon solisitasyon. M te di l ke Jeremi pa gen ponpye, e Jeremi, tan byen ke mal, gen yon bòn pati ladan l se yon ansyèn vil, e ki petèt gen de vestij ki date de 1800, 1700, tu vois. Donk, li te fè, li te di m fè swivi a pou li. E kòm de fèt, de konsè avèk Bank Santral, avèk yon konpayi lokal ki te gen relasyon avèk FARTS Entènasyonal, FARTS International se li menm ki dote la ville de Miami, la ville de Fort Lauderdale de ponpye. Donk nou te kontakte yo, yo te voye moun vin gade e kòman vil la ye pou yo kapab konstwi yon kamyon sur mesure. Efektivman yo te konstwi yon kamyon ponpye, m kwè apeprè 18 pye si m pa twonpe m. 18 a 22 pye. Pa sitèn nan non, tout kamyon. M kwè tout kamyon te ant 18 a 24 pye. Ok? E espesyalman pou la vil de Jeremi. E daprè fakti avèk dokiman de peman ke m te wè ki te sòti nan brh, e m kwè kamyon sa a te koute apeprè 218 mil dola ameriken. Se yon kamyon ki te reponn a standa entènasyonal. E efektivman, kamyon an rann moun Jeremi anpil sèvis. Kounye a m kwè l gen prèske, li apèn sot gen 10 an la. Ok, donk bon, te gen yon moun isit t ap kouri bri, yo te di, efektivman lè n t ap pale, n te pale de 2 kamyon, men nou pa t rann nou kont si l te vann osi chè. Donk, avèk 200 mil dola, nou te gen lòt priyorite, yo te pran yon kamyon. Men, ou konn moun isit, yo renmen pale, yo di te gen yon lòt kamyon sitèn, e ke yo te bay pou kamyon dlo a. Ce qui est bizarre, Kamyon n t achte a, n achte yon kamyon nèf lan mezon. Alò, fòk mwen di ou, m gen yon biznis ki bay dlo kay moun, ki kamyon dlo. Donk, lefèt ke m gen biznis kamyon, epi yo di ke se yon kamyon ke m genyen yo, se kamyon yo te bay pou apwovizyone kamyon dlo a, e ponpye a. Sepandan, m pa panse m t ap achte yon kamyon 2014, epi pou m gen 2 kamyon ki date dè zane 74, 2 kamyon Mack ki date, youn date 74, youn date 78, pou nou ta pral pou Leta pou n al achte kamyon dezyèm men ann Ayiti pou nou ba lavil, li pa fè okenn sans. Dotan pli, dotan pli, en, ke acha kamyon sa yo anteryè a acha kamyon ponpye a. Sa vle di se biznis m te genyen deja avan, men ke moun yo pa la swit yo vin asosye a, bon, lè movèz lang, yo toujou ap pale. Men m ta renmen w wè kamyon ponpye a, jiska prezan l rete flanban nèf. E m ta renmen petèt w al gade kamyon yo, wè eta kamyon y ap pale yo. Se le jour et la nuit, ok? Se de bagay, kamyon ponpye a se yon kamyon purman elektwonik. Kamyon dlo yo, se de kamyon ki date dè zane 74, 78, se de kamyon Mack. Pi gwo pwoblèm kounye a, menm pyès nou pa jwenn pou li Ozetazini. Donk, ou imajine w, yo fè yon amalgam, bon, ils ont le droit, bouch yo pou yo, yo pa gen anyen y ap fè, se zen, se tripotay, se pale mal. Donk, y ap fè sa, e politik tou. E tandiske, mwen di yo, m pa vin fè politik nan depatman yo. Brèf. Donk, se pou la kesyon di kamyon, se la, se leksplikasyon. Pou la kesyon de, pou la kesyon de jeneratris, ou tande y ap pale, m te pran jeneratris OPC. Pou enfòmasyon, m yon pozisyon ase enfliyan. Gon zanmi m ki di m ke y ap konstwi, lè Nasyon Zini gen entansyon konstwi, yo gen entansyon konstwi 3 biwo OPC. M di o, men n ap met moun yo Grandans, n ap met moun Jeremi. Misye di m, monchè, l pa konnen, al pale a moun yo. Kòm de fèt, m al pale a MINUSTAH alepòk, m al pale a PNUD alepòk, epi m di yo ke Jeremi gen nesesite pou nou mete yon biwo kòm depatman, yon biwo OPC. Bon, m te vann yo agiman an, yo dakò. Epi pa la swit, yo fè yon apèl dòf nasyonal e entènasyonal pou konstriksyon batiman. E mwen menm mwen konpayi de konstriksyon. Lè yo sòti espesifikasyon yo, m rele yo, m mande yo èske m gon kloz ki ka anpeche mwen bide. Yo di m ditou pa. Paske m pa t la nan elaborasyon pwojè a, m te jis di yo ke il est impérieux ke gon biwo Office de protection du citoyen à Jérémie. Yo di m oke, kòm de fèt, m mete, m te gen 4 enjenyè k ap travay avè m, nou mete yo travay, yo travay, e yo prepare devi a an fonksyon de sa yo te bay la. Firm prive m lan genyen apèl dòf la. Ofèt, nou te genyen 2, nou te genyen Jeremi, nou te genyen Senmak. Men, nou te deziste sou Senmak. Ofèt, se 2 sa yo ki vin konstwi. Yo te mande m rekòmande yon moun. M te rekòmande yon moun. E pa la swit, ki te soumèt dosye l, dosye l te apwouve. Donk, nou te an chaj pou n te konstwi OPC a. Sezisman, lè m rive, pa gen teren. Ya di, yo lanse apèl dòf la, Nasyonzini, le PNUD, pa t menm prevwa teren. Se lè sa a yo di nou ke se OPC k pou bay teren. Sa vle di, yo bay yon makèt, yo bay espesifikasyon batiman an, pa gen teren. Bon, etandone m gen apèl dòf la, m desann, m al kot meri a, m di nou te idantifye plizyè fwa, e moun Jeremi m ye, nou idantifye yon teren kote e ki ka resevwa e sa yo te di a. E makèt ke yo di a. Lè m pale a meri a, finalman, apre diskisyon a moun nan zòn yo, yo te dakò ban nou yo. Mwayennan, moun nan zòn nan ap travay, epi li kreye anplwa e tou sa, bon, nou pa t gen pwoblèm. Yo te travay nan chantye a, pa gen pwoblèm. Epi, nou kontinye, nous avons fait, et nous avons fait le, nous avons réalisé le devis et tout ça. Nou menm mete plis. Lè nou fini, nou remèt dosye a. Se lè sa ke yo di nou, yo envite nou nan yon reyinyon, yo di nou ke e, nou sipoze dote, nou sipoze dote e, enstitisyon an don sistèm denèji, pano solè, e, jeneratris, e, inverter e batri. Epi, antanke bon antreprenè, m rale kontra a, m di yo, men lè m te bide a, m pa t bide pou bagay konsa. E menm lan pri a, il n'y a pas de chose pareille. Lè yo gade, epi yo di m, bon, mesye Théano, ede nou. Nou pa vle remèt li konsa, n ap sibi kont presyon de biwo nasyonal nou. M di, oke, men m pa ka al pran 15 a 20 mil dola pa m pou m al envesti, e san ke nou pa di m anyen. M pa lan, e pa afè sosyal m ap fè. Yo di m, bon, pa de pwoblèm. Lè sa a, yo envite mwen lan Nasyonzini, e nan biwo minustah. Lè m al nan biwo minustah, minustah di, oke, pa de pwoblèm. Dans un premier temps, yo degaje 18 mil dola ameriken. Oke, yo di mwen mèt kòmanse, y ap ban m kòb la sou yon semèn. Efektivman, m pwosede, m achte pano solè yo, m achte inverter, m fè enstalasyon. E m gon jeneratris ki la pou m ba yo. Sou 2 semèn, minustah prale nan 5 jou. Epi yo di m, ah, gon ti pwoblèm, yo ka pa ban m kòb la. M di, men se malonèt de votre part. Nou pa ka fin antann nou di n ap peye, apre kounye a nou di m ke nou p ap fè l. Bon, apre yo di m ret tann, apre yo di m bon, se domaj ke kont Nasyonzini yo fèmen ann Ayiti pou pwojè sa a, pa pwojè sa a, pou ansanm de pwojè yo pa ka fè transfè. M di ebyen, pa de pwoblèm, m a pral wetire materyèl ke m te mete yo. Le protecteur du citoyen, c'est quelqu'un que j'ai connu, c'est un ami, c'est une connaissance, ok? Li pale avè mwen antan k Ayisyen, li di m, Ralph, rann nou sèvis, kite sistèm elektrik la pou li. Kòm de fèt, se aktyèlman, se li l'actuel protecteur du citoyen, nou ka toujou verifye avè li. E te gen pwotektè adjwen an ki te sou dosye a tou. Yo di m, m di ok, pa gen pwoblèm, m ap kite pano solè yo. M te ba yo 8 pano solè, m te ba yo 12, 8 batri, 8 pano solè, 8 batri, yon inverter de 2.5. Epi, m di yo jeneratris sa m pa ka kite l pou yo. Paske jeneratris sa te vo prèske 16 mil, prèske 10 a 16 mil dola ameriken. Donk, m pran jeneratris la, kòm de fèt, epi m rapatriye jeneratris la, men pandan se tan, pandan m ap di w sa, yo kenbe yon kòb pou mwen, yo kenbe 8000 dola, yo kenbe 8000 dola de garanti ke m te genyen sou pwojè a, ke yo pa janm ban mwen. M pa gen pwoblèm. Donk, m panse ke m soti ivenn ivenn avè yo, jiskaske mwen menm, m wè se yon bagay ki tonbe alo. Ekout, an nou serye. L'Office de la protection du citoyen se yon enstitisyon ki trè renome an Ayiti. M panse ke si te gen yon bagay ki ilegal oubyen ki te mal fèt, m panse ke biwo afè jiridik la e PNUD, yo t ap vin mande dè eksplikasyon. M panse biwo OPC t ap mande dè eksplikasyon. Oubyen yo t ap pran chemen lalwa pou yo rekipere sa k pou yo. Men yo konnen ke yo pa t lan bon dwa yo. Yo konnen ke yo t ap eseye fè on vòl, antre gimè, Nasyonzini, ekip ki te la alepòk la, paske yo fayi lan misyon yo, epi y ap fè Ayisyen, antreprenè ayisyen, peye po kase yo. Men erezman ke je m te pi ouvri pase yo, mwen rapatriye jeneratris la, mwen kite sistèm enèjetik la, jiskaprezan li ka fonksyone anlè a. Epi m te bay yon batiman an bòn e di fòm, paske j'avais un contrat pour construire le bâtiment, mais pas pour l'alimenter en courant. Ou di ke ou gen yon fim, kòman fim sa rele? Ou di ke ou gen yon fim. W ap pèmèt mwen pa site non fim nan, paske aktyèlman m gen de kontra an kou. M gen de kontra an kou ki pa nesesèman nan la Grandans, men m gen de apèl dòf an kou tou. Donk, w ap pèmèt mwen taire le nom de la firme. Ok? Paske pou de rezon ke w ka konprann, donk, m oblije pwoteje mes intérêts. Ki dènye mo sou dosye a? Sou ki dosye? Sou dosye afè jeneratris la. Se yon dosye klo, se yon dosye klo depi prèske 4 a 5 an. Se yon dosye klo, il n'y a pas de suivi. Nasyonzini fèmen dosye l, li konnen ke se yon dosye ki fèmen, OPC fèmen dosye l, il n'y a pas de suite, il n'y a rien, se yon dosye klo. Se petèt se son se de moun petèt ki anfas mwen politikman, k ap fè rara, k ap fè bwi, ki panse ke yo ka atenn mwen, men m gen yon karapas, sa se dur, m gen yon karapas de tortue. Yo mèt pale, m konnen m lan bon dwa m. Depi m fè sa ki kòrèk, sa ki kòrèk, ki nòmal la, m pa pè anyen. Paske lajistis è la, yo te ka toujou te sezi lajistis, yo te ka toujou gen sa pou yo te fè. Men ou dakò avè m, e nou menm piblik la, n ap dakò avè m, si te gen yon bagay ki te enkòrèk, ki te anòmal, m ap trete avèk le PNUD, Programme des Nations Unies pour le Développement, e l'Office de la Protection du Citoyen, si te gen yon bagay ki pa kòrèk, m si yo t ap sezi oubyen le commissaire du gouvernement, oubyen yo t ap asiyen mwen nan tribinal, yo t ap di m ke mesye Théano, vous avez pris quelque chose que vous vous êtes engagé à fournir quelque chose vous n'avez pas fourni, donk silvouplè remèt nou l. Men ceci n'a été rien, ceci n'a jamais été mentionné. Jiskaprezan kote m ap pale w la, pa gen anyen ki janm fè alizyon a sa. Dayè lè m te pale avè yo, di m se yon bagay ki klo. Yo te menm di m mèsi du fait que jan m di w la se nan yon antant ke m te antann mwen avèk pwotektè di sitwayen an, m te kite envètè, batri e pano. Tu vois, donk se yon dosye ki, mwen m wè moun ap pale de li, men c'est un dossier fini, terminé, no mas. Dakò, mèsi. Antouka, m remèsye nou epi bon travay. Ke Bondye beni nou epi m swete ke tout moun mande pou nou priye pou Ayiti. Paske m swete ke 2026 pa sanble a 2024. Paske n ap viv yon pwoblèm. Epi m ap mande frè m a sè m ki Miami yo, Silvouplè, sispann voye bal, sispann voye zam. M konnen se yon komès ki likratif li ye. Men sispann. Pwoteje Ayiti. Nou ka rantre nan nenpòt ki Walmart, n achte bal, n achte zam. Pa voye yo an Ayiti. Pa voye yo an Ayiti. Paske se la dezolasyon, se lamò, se la divizyon dè famiy ke n mete. Tanpri, se nou menm ki pou ede nou. Tanpri, tanpri, tanpri. Mèsi e a la pwochèn.